Sa k gen la? Ou anfòm, frè Widson? Monchè, m anfòm wi men. Gras a Dye, ou konnen. Nèg la n ap bouje. Apre sa, sa k pase jodi a m wè w pase la jodi a? Sa fè lontan m pa wè w wi. Ah. Monchè, sa w konnen k pase la menn? Monchè, jodi a m pran yon desizyon la menn, pou m kite tout sa m te konn ap fè ki mal yo menn. Kisa? Ah monchè, w ap fè blag. Bagay serye. Monchè menn, sa fè lontan m t ap panse sa pou ou menn. Pase bagay sa yo menn. Sa fè lontan m ap di w kite bagay sa yo tou wi, pase gen de twa madanm nan, li pa bon menn. E fòk ou konnen tou, se pa adiltè sèlman ki peche. Fò w respekte madanm nan menn. Pase otrejou m pase lakay la menn, pa fason w ap trete madanm ou an, li pa fin lojik non. Bondye pa aksepte l tou non. Pou m pa viv nan adiltè ankò, pou m fè Bondye plezi menn. Pase m imajine menn, gen plizyè fi a pa bon pou mwen menn. Ou konprann sa m di w la? Paske menn, m ap imajine m, m al legliz la otrejou, pastè a t ap preche sou bagay sa, moun k ap fè adiltè yo menn, si yo pa kite, nan lanfè yo prale. Ou konprann? Monchè, li t ap bon si w kite. Monchè, Bondye ap beni w. M ta swete ke sa w di a, ou di l avèk tout ou menm, tout kè w. Pa bliye tout sa w di, Bondye ap tande, l ap pran nòt. Monchè, pandansetan, ann ale non. Ann pase lakay ou, pase m byen kontan e desizyon sa ou pran. Ann ale non. Yeah. Dèfwa m konn ale pou m tonbe, men Jezi vin sekore m. Dèfwa m konn ale pou mwen bite, pou m chavire pou Satan jete m. Jezi kanpe adwat, Jezi kanpe agoch.